Ou pa konn vizaj manman w? Non. Si w kwaze manman w nan lari, ou p ap rekonèt li? Non. Ok. M t ap kontan m rekonèt li tou. Hein? M t ap kontan rekonèt li. Kisa k fè w t ap kontan? Paske m bezwen yon manman. M pa ka viv lè moun ap jan moun ap viv yo gen manman, yo gen papa, mwen m pa gen manman, papa m pa la. Ok, gon dam m pral rele la, li genlè konn manman w, li pral pale avè w. Tande? Ok. M mèt rele li? Ok. Ok. An, ou di ou pa konn vizaj manman w? Si w ta kwaze manman w kounya la, ou pa konn se li? Non, m pa konn se li. Yon sèl bagay ki ka fè m konn se li, m gon sin bò bouch mwen, pa m toujou di manman m genyen l. Kote sin nan? Yon ti sin blan. An, ou konn si manman w genyen l tou? Ok. Dam sa k ap vin la, li di m se li ki manman w. Ok. Manman! Waw. Kote lage manman m ap pase mizè. Manman, m kontan rekonèt ou, m pa ka viv san ou. Papa m ta pran m pou fon, manman. Manman, mèsi. Mwen pral avè w. Manman, m pral avè w. Manman, mèsi, mèsi papi, ou fè m jwenn manman. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil papi, si se pa t ou menm, m pa t ap jwenn manman m ankò. M t ap viv san manman. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Mèsi anpil tou manmi, si se pa t nou menm m pa t ap retwouve manman. Pase yon timoun, yon timoun, tande chouchou, Wi. Ok. M pral rele w la talè. Wi, mezanmi, e kòman nou ye, guys? E nou konnen pa responsabilite. Bon, avan tou, ban mwen di Bondye mèsi pou travay sa li ban mwen menm pèsonèlman fè. E m bay Bondye glwa pou sa. E se pa yon travay ki fasil. E m panse anpil nan nou konnen e kisa sa mande. Kote ti dam nan? Nou konnen kisa sa mande mwen. E mwen jwenn manman ti dam nou sonje ki manman l te kite l apre 3 zan, selon sa l te di m. Alò, m ap kenbe sa l te di m. Papa l te nan prizon. Jiskaprezan l di m papa l nan prizon. E brèf, e, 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 e! Seye sa ki la? Pe la frè m okipe m la. Kote ti dam nan? Avanse vini. An nou moute, an nou moute, an nou moute. Ok. Pran chèz la pou li. Kontinye. Mwen kite chèz la la. Al nan yon lòt chèz mwen mesye. Chita la. Al nan lòt chèz, hein? Ale fini, n ap jere bagay sa, m live kounya mesye. Epi, yon ti silans. Mèsi tout moun. E m panse tout glwa rete pou Bondye. Travay pa m nan se sa. Anpil moun petèt konn gen pwoblèm lè m poste timoun yo mare a laj minè, men se pa fòt mwen. Imajine w si m pa t poste l. Manman an di frè Elson pa regrèt. Alò, manman lòt moun yo. Ok, ban m poze w kesyon sa. Mesye nou mèt travèse nan lòt chanm paske sa m ap fè la sansib. Ou la? Manti ou pa la vre. Espre ou fè ou la ou pa la vre. Èske ou la? Ok. Fòs avanse la. Mwen chita la pito. Ok. Kijan w rele ankò? Faroudji. Kijan w rele ankò? Faroudji. Ok, Faroudji. Depi kilè ou di manman w kite w, sinon sa papa w di w? Depi lè m ti bebe blanch. Ok. An di anviwon 3 zan konsa? Wi. Ok. Ou pa konn vizaj manman w? Non. Si w kwaze manman w nan lari, ou p ap rekonèt li? Non. Ok. M t ap kontan m rekonèt li pito. Hein? M t ap kontan rekonèt li. Kisa k fè w t ap kontan? Paske m bezwen, m pa ka viv lè moun ap, jan moun ap viv yo te ban mwen m gen papa, mwen m pa gen manman, m papa m pa la. Ok, gon dam m pral rele la, li genlè konn manman w, li pral pale avè w. Tande? Ok. M mèt rele li? Ok. Ban m tann live la rive a 2000 moun, m pral rele yon dam ki pral fè li, dam nan genlè konn manman l. Mezanmi pataje live la. Ann al vit m pa p rete. Dayè m te gentan anonse live sa deja, m pa p rete. Ban m 2000 moun kounya la guys. Li di l t ap kontan konn manman l. Ban m 2000 moun kounya, ban m 2000 moun, ban m 2000 moun. Ban m 2000 moun kounya la. M a 9045. M poko gen moun. M poko gen moun guys, m poko gen moun. Èske w gen yon sè? M pa konn si m gen sè paske papa m toujou di se sèl mwen kòm pitit li genyen. Ou pa gen sè? Ou pa konn si w gen sè? Sa k fè sa? Paske depi lè m ap grandi se sèl mwen menm m wè papa m toujou leve. E vre? Ok. Èske w konn w gen yon bèl manman? Hein? M pa konn si m gen bèl manman. Sa k fè w pa konnen? Paske m poko wè vizaj li. Ou poko wè vizaj li? Ou pa konn vizaj manman w? Se gad yon koze. Alò, èske nou konprann enpòtans travay Fondasyon Fredrickson Zòn pa fè moun ap fè nan sosyete a? E mèsi tout moun k ap di respè. An nou bay Bondye glwa pito paske e Bondye merite sa n ap di nan. E Bondye k merite glwa. Moun k ap di respè Fredrickson, ann di Bondye davantaj paske nou jis ap fè travay li ba nou fè a. Men glwa rete pou li. Ann ale mezanmi. Ok an ou di ou pa konn vizaj manman w? Si w ta kwaze manman w kounya la ou pa konn se li? Non m pa konn se li, yon sèl bagay ki ka fè m konn se li, m gon sin bò bouch mwen paran m toujou di manman m genyen tou. Kote sin nan? Yon ti sin blan. An ou konn si manman w genyen l tou? Ok Ebyen pa gen pwoblèm m pral fè w wè li, m pral fè w wè li e m pral fè w wè yon dam la bon m pa konn si se li ki manman w. E gade yon live mezanmi. M pa konn si se li ki manman w. Èske w vle wè l? Wi. Ou t ap kontan wè l? Wi. Hein? Wi. Wi, ok. M pral fè w wè li, m pral fè l pale, epi w a konn se manman w. Mezanmi, ann ale, ban m 2000 moun kounye a, m pral rele dam nan. Sof ke, sof ke, e. Se li k ap ka wè dam nan. Bon, konnen, nou oblije respekte sa. La madam! Ou mèt vini wi! Alò, m pa p montre nou vizaj dam nan. Ok. Dam sa k ap vin la, li di m se li ki manman w. Ok. Manman! Waw. Kote lage bon moun mwen pap pase mizè. Enkyèt depi lè nou vin kite m. Mwen avè l m ap travay nan studio. M pako vin lakay mwen pou m chèche w. Moun lakay yo pa bay ou. Apre, li rele m li di m si m pa pote w vini l ap vin bat mwen anlè a m pote w ba li dèyè do anbasad la. Etan rete tou tiye. Kote m pote l ba li depi al chak m al chèche w li di li pap ban mwen w. Li ap di w manman w mouri. Se pa mwen k koz. Manman, mwen te rekonèt ou, mwen ka viv san ou. Papa m t ap ban m yon bon manman. Yo pa te ban m yon mechan wi. Bon sè sanble avè m. Manman, m bezwen pa pral avè w. Manman, m pral avè w. Manman, mèsi, mèsi papi, ou fè m jwenn manman. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Mèsi anpil wi. Dakò. Mèsi anpil papi, si se pa te ou menm m pa t ap jwenn manman m ankò. M t ap viv san manman. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Mèsi anpil tou manmi, si se pa t nou menm m pa t ap retwouve manman. Pa gen pwoblèm cheri. M kontan retwouve manman w. Pase yon timoun ki gen bon manman sekirite. Tande chouchou? Wi. M kontan jwenn ou menm. Pa gen pwoblèm. Manmi, manmi, m sonje w anpil tout tan sa m pase san ou a. Epi voilà. Ok. Alò, ban m di sa m ap fè. E n ap fè rès etap yo. Alò, w ap jwenn a manman w, ok? Manman w gentan manman w deja. Bon, m pa bezwen chache okenn prèv ankò. Li vin ak tout detay, kat, kòmsi. Kat vaksinasyon. Wi. Èske se w ki gen yo la? Ban m gade mwen. Ban m gade mwen. Manman gen tout detay li nèt. Manman gen tout detay yo. Ban m gade mwen. Ok. Sa e kat la? Oh, men ni wi, mezanmi. E Faroudji vre wi. Èske w wè? Faroudji, Rose Miranda, li pa rele Faroudji. Oh, ok. Men, sinyati a se tou sinyati papa? Léonville. E Léonville? Wi. Papa se konsa l siyen vre? Emmanuel Léonville. La, se la, se la. M pa wè vizaj manman. Papa se pastè. Ki jan papa w rele? Mon non Léonville. Ok, ok. Ba l de prèv mwen. Di l de bagay mwen. Petèt. Ou pa gen yon matant ou k rele Daphnée? Wi. Ou pa t gen yon tonton ki rele Papouch ki mouri avan yè la? E tout moun nan prizon yo k ap gade m nan, si papa m wè l pa bon mechan anpil si w fè manman m remèt mwen, ou fè m ap pase tout mizè sa. E pou te ban m yon fo manman ki te rele Bèbèt ki te fè m ap mennen pase mizè, mwen t ap gentan retwouve manman m. Depi w lage w ap peye sa trè chè papa. Non, fò pa gen rankin. Non, w ap peye sa trè chè papa. Paske li pa ka fè m konnen pitit la te ere pase m, epi pitit la se mizè l pase. E fò l di l. E l fè m konnen pitit lan pa Ayiti, pitit lan Meksik ansanm avè l. E l ap pale avè l sou telefòn. E Alò yè nou fè tès pou li, erezman li pa ansent, m bay Bondye glwa pou sa. Bondye fè m gras. Alò e ou mèt rilaks, w ap ka pale a manman w jodi a. Demen si Dye vle n ap fè lòt etap yo, m ap remèt manman w devan leta. Ou tande? Men ou pa bezwen gen okenn enkyetid. Ok. Demen, tande, demen la li ap vin chache w, l ap vin siyen devan leta, ou konprann? Epi ou pral a manmi w. Ok. Alò gon pakèt bann foto manman w te voye ban mwen wi. Se te foto l lè l te piti? Foto l lè l te piti, montre l li nan ansanm ak papa l. Yo sou telefòn ou. Yo sou telefòn mwen. Paske pa m nan te di chaj, m te di sa wi. Ok, ban m chache yo. Cheri, vin vin kenbe mwen. Paske sa k pase, m bezwen prèv sa yo rete sou paj la. Nou konn kijan dosye sa yo sansib. M te di manman an sa, bon. Malgre, bon. E ban m gade m wè si m a jwenn. Mèsi tout moun ki te ede nou poste. E sa fè jwa kè m pase mwen menm, m gen pitit fi tou. Ok. M gen pitit fi, chak fwa sa yo fèt, yo vrèman fè m plezi. Men menm si zye m ta fèmen yon lè, Men m panse, frè m, men m pral voye ale frè m nan. M pral voye ale wi. M ap vini. Nou fini, m pral voye ale. Oh! Ay, sa e foto l vre wi. Wi, sa e foto m, men papa m nan mitan. Non. M pa montre moun papa w. Gade foto l vre wi. Lè l te piti wi. Wè cheri. Bon foto l wi. Bon foto l wi. Alò m pap moutre papa l paske m pa gen dwa sa ok. Sak fè li pap di w ki bò w ye se paske l pa vle l al pran w. M pap moutre papa l. Ou alèz ou erez pase l. Lè w rive m a koupe cheve w m a fè remèd pou tèt ou. E bon sa pase manman l ka pran swen l wi se sa ki dwòl la men m konprann manman an tou ou konprann manman an petèt li di papa te bay presyon bon ok tou sa anben m panse e m panse wi wi wi. Ok. Anben pa gen pwoblèm non. Frè, fanm an m ta fò moun akonpanye w? Ou ale? Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Ou mèt al chita. Ay, men travay la wi. Men travay la, non manman kapab, manman ka pran swen pitit li, m pa oblije kenbe l pou li, e pa timoun konsa nou kenbe tou. Oh mezanmi nou serye, on timoun tann dat sa, on timoun tann dat sa pa janm jwenn lanmou manman mwen, mwen menm m pral kenbe l, bon sa on foli m ta genyen. Ok, vin chita la pito. Èske nou konprann travay la kounye a? Non, èske nou konprann travay la kounye a? E Bondye fè anpil gras. Bondye fè anpil gras. Ok. E èske ou kontan jodi a? Ki laj ou gen kounye a? 14 an? Ou gen 11 an depi ou pa wè manman w wi. Jodi a ou kontan? Epi ou wè manman w se yon bèl, se yon bèl moun wi. Ou kontan retwouve l? Gade jan l vole sou manman m sezi timoun. Mèsi tout moun k ap di travay sa pa piti. E non, m pa gen pou m pataje foto papa avè nou. M pa gen dwa sa. Se yon travay m ap fè e pou Bondye, m pa pral kòmsi sible moun. Ok ou ap wè foto manman an voye ban mwen an li gen foto papa men m pa gen dwa sa paske m pa la pou m antre nan dosye fami moun m jis fè pati pa m nan ok epi rès pati a l pral fèt nan leta kote ok kote e kote manman an pral siyen dayè m pa la pou m dayè m pa tap ka bay manman an li konsa ok se yon dosye ki sansib. Èske nou konprann travay la? Bon ki di men travay la wi Jezi sa plis ke òfelina bon se sa. M toujou di sa petèt yon jou nou gen pou nou konprann enpòtans la. Kòmsi e pa pase nou pa konprann li non men de jou an jou n ap fini pa konprann ke nou konprann travay sa. Moun ki petèt pa t konn istwa ti de bèl demwazèl sa, mwen rankontre li yè. Men li dòmi devan òfelina pandan 2 fwa? Li dòmi devan òfelina m nan pandan 2 fwa. Kot medam yo. Men m pa pran l paske sèjousi m pa vrèman pran timoun pa emosyon oubyen pa santiman. Ok. M te oblije, m te oblije petèt tann etap yo. Men. Yè gon yè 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 gon lòt zanmi ki fèm jwenn li. Ma gentan pot non zanmi sa pou nou. Epi humm humm Ki nimewo? Wi map fè li map fè jwenn avèl. Wi enpòtan non map fè w pale avèl. Zanmi ki te fè w vini a, e map fè w pale avèl. E lap vrèman kontan. Antouka e Yon moun ki di sa pa òfelina se pito yon anbasadè. Ou pa di moun yo mèsi yè ki te. Mèsi anpil wi. Men yon sèl bagay map di Dakò papa m. Alè wi. Alò li genlè vle fon ti pale, kisa w tap di? Papa m ki te banm fo manman an, gras a Dye m retwouve manman m. Madam Mèmè, mèsi se kote pran mete lakay ou ta fè m pase mizè pede banm move kou te menm fè m arive. antre nan relasyon pandan m potko gen laj pou li. Mèsi anpil pou tout mal ou fè m yo. Men pou le moman, papa Frèlixon fè m retwouve manman m. Ou t ap di yon pakèt pawòl ki pa t, ki m pa di yo pa t gen sans, gen anpil bagay ou di ki verite. Men manman m retwouve l, m ap di w sa, manman m e Rosemary l rele, l pa rele m mèmè, l pa, m te toujou di e ou menm ki manman m, sann m pa t janm al avè w. Ok. Men fò w di l mèsi tou paske se vre li ka fè bagay ou pa renmen men li te konn fè ti sakrifis, li ba w manje, li ba w dòmi. Di l mèsi pou sa. Mèsi anpil madam Mèmè, ou te ban m manje, ou te ban m dòmi. Bravo. Trè byen. Alò, lavi se sa, paske moun nan pa fè mal sèlman. Mwen menm m pa la pou m vin ponyade madam Mèmèn, sa se li k ap viv avè l. Reyalite yo se yo ki konnen, mwen m pa konn anyen. Mwen m jis la kòm bon samariten. E m ap di gran frè Mackenson mèsi mwen menm paske m panse chak jan de live sa yo petèt la li ka fyè paske li te prezante m sou rezo a. M toujou goumen pou m pa fè yon bagay ki petèt va lèd pou moun pa di ay ou te vin nan fè Luckson, ou konprann. E m ap di chak fwa wè yon bagay konsa fèt, m santi kontan paske m di tèt mwen petèt m pa fè moun ki te prezante m rezo a wont. E m bay Bondye glwa avan tou. E m di ou menm tou ki fè m kredi, ki toujou sipòte m, mèsi. Alò, jodi a m vle fè nou wè entansyon lè m poste yon timoun ki minè, pa pou m kòmsi, e pa paske m pa konnen m pa dwe fè l. E pa paske m pa konnen. Men, kounye a w ka imajine w ti pitit sa, si pa gen yon moun ki te poste l yon jou, e gen lòt paj ki poste l. Manman pa t wè l. Men manman se youn nan fanatik mwen, m pa t konnen. Sa vle di travay sa, popilarite sa Bondye ban mwen an, li pa ban mwen l pou granmesi. Oke. Bon, se dosye nan dosye. Èske w konnen gon gon mesye devan baryè a la, m tande ki vin la avèk yon timoun, manman lage nan men l? Bon, sa yon lòt manman ankò m pral chache. Bon, si nou vle m fè dosye sa, nou ka di m fè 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 nou wè papa a. Paske konnen lè m ap fè dosye yo gen 2 paramèt m vle nou sezi. 1, pou n sène moun yo pou yo pa bay manti. 2, pou n fè fami retwouve fami. Menm jan nou fè Princess retwouve manman l. E kounye a nou pral gade pa ki mwayen nou ka fè E E Non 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 moun ki di tap kitel nan men frè nan m pa dakò ide a pa bon mwen menm tou m pa tap kenbel moun gen 11 ans li pa wè pitit li m pa ka yon bon papa pou pitit li non sa li klè m pa ka yon bon papa alo alo mezanmi gon papa la yon timoun bon wi alo. Alo. Ou mèt pale. Alò banm tou di nou sa, demen si Dye ve, antèman Prens Moïse. E mèsi e tout moun ki te sipòte nou. Malgre se anpil efò nou fè pou nou te fè kòb la kont, men Bondye fè gras. Antèman ap fèt demen aprè midi, alò se demen maten li ta fèt men m voye l pou demen aprè midi pou n ka gentan planifye kèk bagay. E ok Alo Anfòm wi. Mezanmi o fòm ta remèsye w tou paske ou te tèlman pèsiste m. Wi, m fè mesye a pote l ba ou paske m te oblije fè yon transfè pou mesye a pou l te ka paske l te sal pou l te kapab achte rad pou li epi l te penyen ti tèt li pou l te ka parèt. Men sa m t ap mande w Fredrickson pou te ka ban m èske si se vrè manman l li ye vre bon pou te ka ban m kontak manman an silvouplè M ap ba ou l. te lage l paske m konn tout bagay yo nèt an jeneral. Non a ou menm se ou se manman dosye a. Wi, dènye pitit mwen 2011 li fèt li. Li fèt 6 Banm bal remèsye w ou wè manman sa manman Exactement pale avèl. Alo manmi. Koman w ye chérie? Mwen byen wi e ou menm? Non bon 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 an nou wè li wè li bon men men kòman bagay la ye bò videyo garon. Ou wèl? Bon se bon. Banm pran banm pran kòl video a pou li talè wi. E, ou sonje nimewo telefòn mwen te ban manman w, menm jou ke ou rele m. Li poko bay? Epi ban m kontak manman w, tande, paske m p ap lage w, Wi, di bay. tout bagay yo nèt, m p ap lage w, se moun yo ki fini avè w. Tande? Se moun yo ki fini avè w, paske dènye pitit mwen gen menm laj ansanm avè w. Se moun yo ki fini avè w, se moun yo ki detwi w, pa gen pou kreye w, pa gen pou anyen. Ou pral lekòl, w ap retounen lekòl nòmalman, w ap reponn epi nòmalman, ou pa bezwen pè, ou konnen m kanpe dèyè w. Wi. Tande? Wi. Mande Bondye ban m fòs, ban m kouraj sèlman, m kanpe dèyè w. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen egri, ou pa bezwen paske gen timoun ki nan men kontwòl manman ak papa k ap fè tenten. A 12 an, 13 an, k ap pote pitit vini. M pa bezwen pale w, ou menm depi a 10 an w ap pase mizè nan men yon chòche. Mwen menm mwen viktim de chòche sa tou. Mwen viktim de bèlmè sa tou. Te renmen e pa t konn maltrete m non paske manman m pa t gen mwayen pou l te kapab ban m manje, pou l te kapab okipe m. Men lè m al pou bèlmè mwen menm, bèlmè pou bèlmè ban m moso manje mwen menm. Se nan yon vye bòl kraze wi ban mwen. Men jounen jodi a bèlmè sa se mwen k ap voye kòb ba li wi. Se mwen k ap okipe bèlmè sa. Men konnen bèlmè w la demen si Dye vle yon lè pou li gen pou l leve tèt li pou l gade w ki echou w konsa. Pa benyen pa ti gwo cheri. Pa benyen lavi lavi kontinye pa benyen pa ti gwo. M kanpe dèyè w 100 pou 100. Wi. Mèsi anpil. Wi. Mèsi anpil wi manmi. Wi, kontak manman w, ou ban m kontak manman w, men chou ke pou rele m. Tande? Wi. Lè sa pou m rele la avan m fè travay. Tande cheri? Wi manmi. Pa di w bèlmè w kontan bon kòm mwen pa wè manman w. Èske se bon manman w li ye vre? Wi bon. Wi bon manman m wi. Bon manman m wi. Bon manman w, alò w ap pase mizè la ou pa t janm konnen. Se konsa pou sa te ka rive, lavi kontinye cheri. Pa dekouraje, m kanpe dèyè w. Sèl si m mouri se vre, si m mouri aswè a se trè byen. M kanpe dèyè w tande baby. Wi manmi. Bay manman w nimewo telefòn mwen, sa mesye a te ekri ba ou a, ba l nimewo telefòn mwen pou l mete sou telefòn li, pou l mete sou telefòn li an pou l ka ekri m mwen menm, pou m kapab fè tout sa m gen pou m fè le nesesè. Ok cheri? Wi manmi. Enben ok baby. Bye bye. Bye bye. Ame sa pa m. Se pa de lapide yo p ap lapide m, frè Nixon. Joure m lapide m. M wè mesaj yo yè swa. M pa zwen m wè yo. M son moun e kote fè a cho a m bat li. Ti pitit mwen e si sot 2011 li fèt tou. Èske w konprann sa m di w la? On timoun nan laj pibète se pa timoun pou w ap manevre, w ap manipile. Imajine w a 12 an la gen on timoun ki fè yo manke mare papa l dèyè a la. Yo manke mare papa l paske li nan gen ti gason k ap pale ansanm avè l. Pandansetan papa l sezi telefòn nan epi li al fè li fè polis antre kay papa l. Nou tande koze. Li fè polis antre kay papa l. Èske w konprann sa m di w la? Bon imajine w mwen menm. Bagay yo anpil. Alò jan m t ap di a, nou gen nou gen yon mesye la tout yon timoun nan men l. Si nou vle tande l, di. Li fè konnen sa e pa premye timoun, e pa premye moun k ap pase. Pou leve yon timoun de 12 an, de 12 an a 16 an, paran pase anpil anba yo. Paske yo konn se demwazèl yo ye, yo konnen se fi yo ye, yo konnen se tout bagay yo ye, epi lè yo pi leve w menm, e chak timoun gon responsab li. Imajine w gen ti pitit mwen an, timoun sa yo tèlman konnen se e timoun yo ye, se demwazèl yo ye. Ti pitit mwen an la, kisa? Pandan m kenbe l m ap sentre l, m te mete l sa mizè, m kenbe l m ap sentre l, m ap sentre l, m ap sentre l, yon seri de baz zanmi ki pa t dwe zanmi l, m ap sentre l. Èske w konnen gon lòt timoun parèy li ki fè l kite lakay mwen pou yon jou, Frè Nixon? M tande koze. Hein? M tande wi sè m. Li poko, èske w konnen gon lòt timoun parèy li, lè tifi a vin jwenn mwen l sal, yon lòt timoun ki lespri l pi eveye pase l, li pran l, li fè l kite lakay mwen. Madanm nan pa sipoze fè sèn piblik, ni monte sou live la, ni pale kaka, ni pa respè figi w la frè Nixon, paske se pa kounye a w pran yon ti timoun nan, ou kwè si l te sesi, si l te sela, pandan se tan w gache avni l, e ou te kale je l, se ou ki paran l, ou te pou kale je l. M pa t janm wè ti tèt timoun nan konsa, tout lè l ap benyen, l ap benyen kote mesye a, lè mesye a m te fè mesye a pran l nan, mesye l ap manje la, m ap enjoy ansanm avè l. M pa t janm konnen si mesye dam nan te bat li konsa. Wi, ba yon bit. Enben, m pral yon lòt dosye la, m ap pale avè w aprè. Ok, ok, frè Nixon. Ban m kontak moun yo, silvouplè. Wi, non, mwen ap ba ou l, m ap ba ou l. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, sè pa m. Si m mouri, se trè byen, men m kanpe dèyè l. Pa gen pwoblèm. Yes. Bon, nou pral travèse nan yon lòt dosye. Bon, m met kamera sou mwen. E achte manje pou li pou mwen non. Kote, kiyès ki la? Kote e frè Vandy? Mezanmi, m poko ap pran apèl. Ban m yon ti tan, m poko ap pran apèl. Alo? Dosye sou dosye, wi, Flore, wi. Alo? Alo? Wi, alo? Alo? Wi, bonjou, frè Luckson. Wi, bonjou. M konnen ou poko ap pran apèl, men silvouplè ban m yon minit pou mwen fè yon remak, yon konsèy. Alo? Wi, wi, wi. Wi, se mwen menm ki te pale avèk ou, ki te di w konsa, aprè n ap kominike an prive pou nou fè, pou m ka kontribye pou swivi ti pitit lan. M te gentan fè yon premye kontribisyon yè, men kounye a, manman l vin jwenn li, m ka toujou transfere lòt kontribisyon m yo pou lòt ka ke yo pral pran. Men, alo? Wi, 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 mwen pale kounya sè. Men kounya la se yon konsèy mwen vle bay, m tap konseye w silvouplè si manman an pap swiv mwen la pou ta pale ak manman an pou yo ta viv ak tifi a yon fason diskrè nan m pral map esplike w nan yon minit poukisa nou konnen Ayiti pyeje e tifi a te gentan leve nan yon zòn kote ki gen move je e l te gentan enplike e ou konnen nan tout sa k te di yè yo donk kounya la e madanm nan kote l te rete ansanm ak tout pitit li, se sur yo pat panse si tap gen yon denouman konsa, Bondye sèvi avè w antanke yon medyatè, yon pon pou tifi a te jwenn fanmiy li. Donk madanm se sur moun sa yo gon bagay nan kè yo kont tifi a e moun sa yo madanm nan pa rapò ak kote li ye a li gen kontak avèk de move je yo, sa vle di yo ka fè nenpòt ranjman pou pousib tifi a pou fèl peye. Donk m ta renmen pou manman an ta diskrè a tifi a, pa kite moun konn kote l, kote tifi a ye, kote l lekòl, pa kite moun konn kote l ap evolye, l ap, paske se yon timoun yo pral restitiye, se yon timoun ki bezwen yon restabilizasyon, donk li ta mye ke yo fè sa diskrètman pou moun pa lokalize ti pitit la, pou sekirite l. Dakò. Men pa gen pwoblèm sèm. Mèsi anpil. Se sa m ta. M ap swiv dosye dezyèm moun nan epi aprè wa di nou kòman pou nou avanse. Ah men dakò, pa gen pwoblèm. Yeah. Sof ke dosye dezyèm nan mwen menm m pa pral di moun kouri ede moun. Fò m tande mesye a, fò m analize dosye a, fò m wè dosye a, li gen verite ladan l. Paske mwen menm e pou sa m la. W ap wè m pral kòmanse ak mesye a la, m p ap met zèl kachap. Yon dosye m pral tande, m pa ka nan zèl kachap. Lè nou fin sène, paske 1, moun yo bay manti anpil. Sè pa m, cheri, fè pran bakòp la mwen avèk kab blan pou iPhone nan. Bon travay. Monchè, ou son moun, alo? Wi, wi, m la, m la, m la, sè m. Ou son moun ki merite yon kouwòn. Si Ayiti te bon, m t ap vin Ayiti pou tèt ou. Pou m met yon kouwòn nan tèt ou. Nou bay Bondye glwa. Paske gen de fwa, m retire sa m te di yè lan paske Lè ou pa tande yon sèl son klòch, ou tande de. Lè m tande matant lan ki t ap pale oubyen kouzin whatever sa l te ye an, de bagay l ap di, sa te vin fè m pè, m di si se mwen menm ki te mèt fondasyon an, m pa t ap pran l. Lè m ap tande bagay yo. But ou tèlman s on moun ki gen pasyans, kòmsi ou wè ou s on moun ou te fèt pou sa w ap fè a menm. Ou gen pasyans, ou tèlman abitye ak travay la, ou konnen tout moun ap gade, manman an t ap gade epi men l jwenn manman l, tandike yo te fè l konnen manman l mouri. Yes, yes. Antouka monchè, m fè w konpliman e w konnen sa w p ap janm lage w. M konn sa. Ou wè, ou konprann sa m vle di a, menm si w wè m fè yon ti silans, m gen lòt bagay m ap regle sa w p ap janm lage w. Yes, dakò sè pa m. Enben ok, Dakò, bye. yeah. E, alò, mezanmi kont nou an, frè m, frè m, frè m. Kòman nou ye frè Luckson? Ou ap swiv dosye a? M ap swiv dosye a la, mwen apèn parèt li la. Monchè, ti dam nan jwenn bon manman l, si w regad live la, e wa wè tout istwa yo. Okontrè, sipò n te ranmase nou, alò m kòmanse fè kèk swivi pou li. Monchè, m panse nou pral fè manman an ka an kalite pi byen, ou konprann? Ok, ok. Yeah man. Bon se byen depi li jwenn paran li, sof ke nou swete paran li menm li pran yon responsablite e pou l kapab vrèman mete timoun nan nan yon zòn pou ki an sekirite pou evite kontrent paske. Exactement. On kouwòn an lò yo ta kouwone w paske sa wap fè a la mwen fwa dènye a m te desann Ayiti pou sa m wè travay wap fè a la bròdè li pa gen pri e mwen menm mwen ankouraje ou map toujou kòm mwen gen kontak la map toujou bay patisipasyon mwen lè m kapab lè Bondye pèmèt mwen tou nan moun ki nesesite yo e donk malgre nou menm nou te bay patisipasyon nou yè pou timoun sa men E kenbe la brother, kenbe la e timoun sa tou paran nou swete yo pran anpil prekosyon avèk li tou. nan sa, nan sitiyasyon, sitiyasyon an ye la. E mwen menm si m te gen pouvwa, m t ap di pou paran, m t ap tou di paran pa al avè l, e kite l bò kote w, epi nou menm moun ki te reponn yo, epi nou menm nou pran swen ti pitit la kote l ye a bò kote w. Mwen, si m te gen pouvwa, se sa m t ap di. M t ap di yo pa al avè l. Men paran rete paran, nou pa ka di, nou pa ka depase, donk nou, se sa ke n ap di. Men si paran li menm, li santi l pa an mezi, gen bagay pou l ta fè, ke l kite ti pitit la bò kote w la, epi e tout moun ki te dakò pou kontribiye, toujou kontribiye, epi pou timoun nan li menm, li kapab viv yon vi meyè. Donk se sa ke m t ap di. Dakò frè m, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Anfòm, anfòm brother, pa gen pwoblèm brother, an anfòm. Bon, mezanmi m pa pran apèl ankò. E m bezwen 30 moun di nouvo dosye anba live la pou m pa pran apèl ankò. 30 moun di nouvo dosye, m ap di nouvo dosye. Bon, sa.